nou byen reyalize, depi nou byen remanye tout sa ke nou gen pou fè yo. Se sa fè chak maten lè yon moun leve, ou gen 4 bagay ou oblije fè nan lavi w. Premye bagay la ki se gratitid, remèsye Dye de tout sa ke l ba ou ki nan lanati. Dezyèm bagay la, gade, ou medite. Twazyèm bagay la, gon bagay ki rele devlopman pèsonèl. Devlopman pèsonèl la, kisa ke l ye? Ou ka fè lekti, ou ka etidye, ou ka pran yon dokimantè, ou ka pran yon kou online, ou ka sou YouTube, ou swiv de moun k ap fè de deklarasyon, kòmsi de leson, de bagay ki ekstraòdinè. Epi twazyèm bagay la, kisa ke l ye? Ou fè de egzèsis. Si ke ou fè de egzèsis mantal, sètadi ou fè de egzèsis pou devlope mantalite w, enben tou, fòk ou fè de egzèsis tou ki pou devlope kò a. Sètadi pou bay kò a fòm ke w bezwen an, pou bay kò a, yon lòt bagay. Non sèlman w ap nouri lespri a, e tou, w ap nouri kò a tou. Paske sa li menm li trè enpòtan. Paske kisa ki pral vin pase atravè moun ki otou de ou yo? Y ap siveye aksyon w, wè, nan menm sa ke n sot di a, y ap siveye eta de panse w, y ap siveye kisa ke w ap di, e y ap siveye tou pou yo wè nan kisa ke ou menm ou kwè. Sa fè ou menm ou dwe gen yon bagay ke w kwè. Gen de deklarasyon yon moun ou dwe deklare nan lavi w. Pa egzanp, ou ka di ke, pandan tout vi m, mwen fèt pou m batay. Kèlkeswa sa ke yon moun ou vle posede nan lavi a, ou dwe di ke, gade, mwen fèt pou m batay. Mwen kwè nan yon Bondye, m pa konn nan ki Dye ou di, mwen kwè nan yon Dye, mwen kwè nan tèt mwen. Mwen kwè nan tèt mwen. Ou dwe kwè nan tèt ou. Ou dwe di, gade, kèlkeswa moun ki te vini pou detwi w, kèlkeswa moun ki te vini pou bare w, ou dwe di, gade, m pa gen moun ki ka bare m. Sa vle di ke panse w, atitid ou. Pa bliye sa m di w, panse w, l ap met pawòl nan bouch ou, pawòl ki vini yo ap ba ou kwayans, kwayans ke w genyen an, l ap fè w fè aksyon, e aksyon ke l ap pote a, l ap pote rezilta. Ha! M pa konnen kisa ke w panse. Si w panse negativite, enben pawòl k ap soti nan bouch ou, y ap de pawòl de negativite. E y ap ba ou de kwayans de negativite. Y ap fè w fè de aksyon de negativite. Y ap ba ou de rezilta de negativite. Men piske show sa a, ki se yon show ki rele Playoff, e ke nou vle tout moun ki ap swiv show sa a, se de bagay pozitivite, se de bagay ki pou ale vè lavan, se de bagay ki pou pèmèt ke nou reyalize de bagay ekstraòdinè, enben n ap di w ke panse w, ou dwe gen de panse pozitivite. Lè w panse pozitif, pawòl ou ap de pawòl de pozitivite. Lè w gen pawòl de pozitivite, enben kounye a la, w ap genyen sa ke n kapab di yon kwayans de pozitivite. E lè w gen kwayans de pozitivite sa, w ap fè de aksyon pozitif. E de aksyon pozitif ap mennen de rezilta pozitif. Èske nou wè? Èske nou wè kijan ke nou fè anchènman an? Ou dwe prè pou batay pou rèv ou. Ou dwe prè pou batay pou vizyon ou. Ou dwe prè pou batay pou pwojè lavi w. Ou dwe prè pou batay pou sa ke ou kwè a. Pou wout ke ou vle ale a, pou kote ke ou vle ale a, pou chemen ke ou vle pran, pou sa ou konnen k ap bon pou ou a, pou sa ke ou vle ki pou fè chanjman pou lavi pou demen an. Ou dwe prè pou batay pou li. Paske, pa genyen lavi a, li p ap ba ou kado. Lavi a, l ap ba ou sa ke ou merite. La vie ne fait pas de cadeau. Lavi ap ba ou sa ke ou merite. Si w merite bon bagay, lavi ap ba ou bon bagay. Enben, nati la li menm k ap pran nòt, k ap swiv ou, enben, si se de bagay de pozitivite ke ou ap fè nan vi an, enben, se de bagay pozitivite k ap reyalize nan vi w. Se sa fè dènyè, yè, nou te fè yon anchènman. Nou di ke ou dwe mennen yon vi de sòlda, ou dwe mennen yon vi yon lidè, ou dwe mennen yon vi yon atlèt, ou dwe mennen yon vi yon misyonè, ou dwe mennen yon vi yon chanpyon. Yon moun ki chanpyon, ki ap viv tankou yon chanpyon, lè l tonbe, li p ap ret atè. L ap releve. Paske li konnen ke li se yon chanpyon. Yon moun ki konnen l se yon chanpyon, gade, li pa pè fè erè. Balon an nan pye l, l ap choute. E direksyon l ap pran, l ap pran direksyon kan. E lè l pran direksyon kan, li choute. Li konnen ke swa balon frape nan poto a, swa l frape nan ba transvèsal la, swa gadyen an voye l, swa l sòti deyò, swa l antre anndan kan. Balon lavi a nan men w. Ou pa gen anyen w se choute. Balon an nan pye w, se choute. Men ou, men w kanpe, men vi an devan w. Kisa w ap fè? W ap chita menm bò lari a, w ap chita nan menm gwoup moun yo, w ap fè refleksyon ke w leve tout jounen an, w ap fè menm diskisyon yo chak maten. Oubyen w ap leve, w ap repanse vi w. Oubyen èske w ap releve, w ap di ke, waw, m gen jèn sa ki nan zòn nan, m twouve ke l trè pozitif, l ap fè de bagay trè ekstraòdinè, ban m rejwenn li, ban m rejwenn gwoup sa, ban m rejwenn gwoupman sa, ban m rejwenn moun sa yo, ban m rejwenn asosyasyon sa. Se konsa panse w ap mete pawòl nan bouch ou, ap mete pawòl sou kè w, pawòl ou ap ba ou kwayans, e sa ki pral pi gran, sa ke tout moun ap tann, sa ke tout moun bezwen an, enben se rezilta. Tout moun se rezilta. Sosyete a ap tann yon rezilta de ou. Ou menm tou, w ap tann pou fè rezilta nan vi an. Enben, kisa pou fè? Jan n di an, se batay pou reyalize de bagay. Se kanpe pou di gade sa a, m ka fè l. Se kanpe pou di gade gade sa a, m ka achte l. Lè w wè w pa ka achte yon bagay nan vi an, ou pa dwe dekouraje. Kòmsi ap panse de bagay negatif pou moun ke ou wè ki posede l la. Se di ke sa a, m ka fè l, sa a, m ka posede l, sa a, m ka achte l, sa a, m ka reyalize l, sa a, m ka di l. Se pou di ke m pral fè sa. Se pou di ke m pral posede sa, m pral achte sa, m pral reyalize sa, m pral fè sa. Fòk ou di sa. Paske si w pa fè aksyon pozitif atravè lavi w, pa gen moun ki pral fè l pou ou. Paske tout moun nan vi an, yo vle fè siksè. Men siksè a se yon cheminman ke l ye. Siksè a li trase chak maten. Chak maten lè w leve, kisa ke w fè? Chak maten lè w leve, kisa ke ou prepare kòm demach? Kisa ke ou prepare kòm swivi? Èske lè w leve le maten ou fè yon plan de jounen, ou di nan jounen an men sa ke m pral fè, m pral fè sa, m pral fè sa, m pral fè sa. Se de menm pou lavi a. M vle ke nou menm ki avè m anba live la, pandan ke n ap pataje l ansanm avèk lòt moun, dèfwa fòk ou pran yon fèy papye, ou trase vi w, ou trase vi w, ou di ke gade, hey, e Désir, nan 5 an, gade men sa ke m vle reyalize. Ane sa, m vle reyalize sa. Ane sa, m vle reyalize sa. Ane sa, m vle reyalize sa. Fòk ou ka di sa. Se menm jan pou di, semèn sa, men ni. Mwa sa, men plan m. Mwa sa, men preparasyon ke m genyen. Mwa sa, men cheminman ke m vle reyalize. Tout moun ke nou wè ki fè siksè atravè vi a, yo gen de sakrifis ke yo fè. Gen 10 sakrifis ke nan yon rechèch ke m fè, m wè ke tout nèg ki fè kèk gwo biznis atravè mond lan, kèlkeswa l te Zuckerberg, kèlkeswa l te Bezos, kèlkeswa li te Warren Buffett, kisa ke yo fè? Yo fè de sakrifis. Si ou menm ou pa fè sakrifis atravè lavi w tou, menm jan ansanm avèk moun sa yo, se wè w ap wè moun fè siksè, w ap toujou nan menm eta ke ou ye a. Fòk ou genyen, enben, de objektif. Fòk ou genyen de objektif ki briye. E lè w genyen de objektif ki briye, gade, bagay chè yo, fòk ou kòmanse fèmen je w sou yo.